Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Android Pods lan. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou, jan nou kapab gade l sou ekran la. But nou vin montre w kijan ou kapab fè sa. Men avan nou pataje sekrè sa avè w, aplikasyon ki pral pèmèt ou fè sa, but n ap di w kenbe sa sekrè paske li ka fè ou menm pran anpil kou e moun ou ka pataje l avè l la pran anpil kou. Ebyen se rezon sa k ap fè nou di w kenbe aplikasyon sa sekrè pou w pa pataje l bay lòt moun. Donk nou pral montre w fè sa byen rapid. Men ou deja konnen avan nou fè sa ou gen yon sèvis w ap rann nou. Sèlman nan fason sa ou ka sipòte nou ki se like videyo a e abòne e kòmante pou di ki stil de videyo ke ou ta renmen pou nou pote pou ou byen rapid. Ebyen se konsa nou pral montre w fè sa. Ebyen avan nou montre w fè sa, n ap pran yon ti poz touswit n ap retounen. Donk nou retounen, w ap jis moute sou Play Store, jan ou kapab gade l la, w ap ekri supprimer un objet, donk se non aplikasyon an sa. Lè ke ou fin ekri sa sou Play Store, w ap enstale l, mwen menm m deja enstale aplikasyon an. Epi lè ke ou ouvri aplikasyon an, l ap jis parèt devan ou konsa. Aplikasyon an ap demare. Donk lè ke aplikasyon an ap demare, l ap jis parèt konsa devan ou. Epi w ap klike men ou touswit, w ap pase dwèt ou sou li. W ap pase dwèt ou ankò. W ap pase dwèt ou, w ap pase l. Epi w ap klike geler. Epi lè ke ou rive nan espas sa, se la ou pral klike men ou sou galeri. W ap klike men ou sou otorize. Ebyen, se konsa yo ba w espas sa pou chwazi foto ke ou ta renmen pou fè konsa. Donk mwen menm m ap chache yon foto. Ok. M ap pran foto sa. Ebyen se la donk nou pral wè mèvèy aplikasyon sa pral fè. Ok, pou fè sa w ap jis ba foto a yon ti zoom nan aplikasyon an menm. Ok, men yon sèl bagay m ap di nou, m pap ka siprime nenpòt kote nan foto a, jis pou YouTube pa bloke videyo sa. Ou pral chwazi kote w ap siprime nan foto a. Donk mwen di sa deja, donk m pa vle pou YouTube bloke videyo an. M pap ka siprime nenpòt kote. Ebyen, w ap jis klike men w sou bwòs lan jan m te di l lan. Epi, w ap jis glise men w sou kote w ap esiye a. Ok? Ok? Lè ke li fin parèt nan konsa, epi w ap dezoume foto a. Epi, w ap klike men w sou pwosesis. Ebyen, jan nou kapab wè la, li efase. Li efase. So, nou kapab gade la, nou wè? Nou wè? Li efase. Nòmalman. Ebyen, se sekrè sa nou te vin pataje avè w. Men m ap gade èske w ap kite chanèl sa pou w pa bay abòne a la, mezanmi. Gade yon gwo sekrè m pote pou nou. Èske nou pa ban m grenn abòne a la? Se sèl nan fason sa m te ka ede nou. Ebyen, ede m nan fason sa tou pou nou ban m yon grenn abòne avèk yon like e nou kapab kòmante anba videyo sa. E chak fwa m lage yon videyo, n ap toujou jwenn videyo e gen anpil sekrè m pa ta renmen w pèdi. Ebyen, abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn sekrè k ap vini ankò byen rapid. Ebyen, se videyo sa nou te pote pou ou ankò. Bòn jounen ou bòn sware, sa pral depan de lè ou t ap gade videyo sa byen rapid.